Kounye a la, ou di mwen ou pral poze kandidati pou prezidan Dayiti. Se vre ke pèp la nan bezwen, li bezwen yon lidè konsekan pou dirije li. Men, si w poze kandidati w, se ke ou gen solisyon a pwoblèm sa yo. Ou gen solisyon avèk pou rezoud pwoblèm ensekirite a. Ou gen solisyon pou rezoud pwoblèm travay ki gen nan peyi a. Ou gen solisyon pou rezoud pwoblèm edikasyon ki gen nan peyi a. Ou gen solisyon pou rezoud pwoblèm wout ki gen nan peyi a. Pwoblèm, kòman dire, pwoblèm twòp moun ki gen nan peyi a, kòman ou pral rezoud pwoblèm sa pou moun tounen nan peyi yo, kote manman, papa yo te fèt. Ou konprann? Sa se yon pakèt pwoblèm, gon pakèt pwoblèm nan peyi a. On kandida kounya la, ki gen grenn nan bounda l, ki di ke li pral poze kandidati l pou prezidan, pou senatè, fòk ou ka vin avèk solisyon. Pèp la ap mande, pèp la ap kriye chak jou. L ap mande pou moun yo gide l, l ap mande pou l gen dirijan konsekan. L ap mande. Pèp la ap mande pou yo gen dirijan konsekan pou lide yo. Moun yo ap soufri, yo bezwen lidè. Men podyab, ti gwoup ki la a, avèk kominote entènasyonal la, pa vle pèp la ale vè lavan. Yo pa vle pèp la demare. Yo pa vle peyi sa demare. Se poutèt sa ke nou wè gen tout pwoblèm sa yo anba a. Yo pa vle. Yo ka rezoud pwoblèm nan wi, men yo pa vle. Gon rezon k fè yo pa ka rezoud, yo pa vle rezoud li. Mwen menm, m kapab di w sa, si w kandida pou rezoud pwoblèm ki an ki gen anba an peyi a, fò w ka vini pou montre m solisyon yo. Se sèl sa m ka di avèk an moun ki pral poze kandidati yo pou al rezoud pwoblèm ki gen an Ayiti yo. Ou konprann? Si w bezwen prezidan, ou bezwen senatè, ou bezwen kazèk, ou konprann, chèf seksyon, m pa konn kòman l ye a, fòk ou kapab vini avèk on plan ki gen solisyon avèk pwoblèm sa yo. Ou di w se, ou di w se prezidan, ou di w bezwen prezidan, mwen, ou gen solisyon. Se paske w gen solisyon. On peyi plen pwoblèm konsa. On peyi, se pwoblèm apre pwoblèm. Se di ou sipoze gen solisyon a pwoblèm sa yo anvan w foure kò w nan batay. Se sa m te ka di nou.